Jenès nou an te mande Komite Santral RAMSA yon fòmasyon sou lidèchip. Nou fè apèl avèk prezidant Karavàn Fanm Chanjman. Li di nou l ap voye yon gran fòmatris pou nou e li fè travay la. Oke, se yon fòmasyon k ap kontinye, men fòmasyon sa li pran fen. Gen plizyè fòmasyon ki fèt deja. Nou gen fòmasyon ki fèt sou mawokinri. Nou gen fòmasyon ki fèt sou likid, Fabuloso et autres. Men fòmasyon k ap gen pou l fèt 15 jen pou rive 15 desanm, n ap gen fòmasyon sou kouti, n ap gen antreprenarya, kwizin, patisri, mawokinri, kwochè, anpil lòt ankò. Benefisyè yo se jenès RAMSA e madan Sara yo, menm kan ou te gen 80 ane depi ou gen kapasite pou aprann, se vini, vin mete yon bagay nan tèt ou, se pa pou kòb. Se pa pou kòb, enskripsyon ap fèt premye jen. Manm RAMSA yo, vin enskri, se a 1000 goud, apre sa se gratis pandan 6 mwa. Nou fè apèl avèk jenès lan. Vini nan RAMSA, vin enskri pou nou ba yo yon zouti. Nou menm wòl nou se mete yon zouti nan men jenès la pou konbat lavi chè. Sa, si l te fèt depi 25 an, sa ki deklantche jounen jodi an, se pa sa nou t ap wè. Nou ba yo yon zouti pou yo konbat lavi an, pou yo pa kite peyi nou an. Sa yo p ap fè lakay nou, yo pral fè l kay vwazen. Nou prepare moun sa yo pou sèvi peyi a. RAMSA. Rasanbleman Madan Sara Dayiti.